Shalom, shalom. Si w potko abòne avè m, lè w fin gade videyo sa, fè sa oubyen avan ou fin tande videyo a, abòne avèk chanèl sa. Bondye beni nou. Mwen menm, m vin adore. Jodi an, m vin chante. J'adore chanter. E pa nenpòt bagay non, les louanges du Seigneur. Mwen renmen fè sa anpil, anpil, anpil. Mwen renmen chante. Mwen renmen bay Bondye glwa. Donk, gen anpil bagay ki ban m lapèn. Ki ban m lapèn. E se sa k fè tou, mwen vle pataje kèk bagay ansanm avèk nou. M pa fè videyo sa pou mwen. M fè l pou ou menm k ap gade m. Mentnan, lè w fin gade l, mete dwèt ou sou pous anlè a e kòmante di m sa w panse. Pa egzanp, gon ti chan, sonje m di nou e chante m vin chante. M vin chante, legliz lan se lakay ke li ye. M vin chante. Gen yon kè ki chante ki di konsa ke, Senyè men m nan liy nan, Senyè men m nan liy nan, Senyè men m nan liy nan debloke m, eksetera. Gen yon pati ki di, Lè w ap debloke mwen fò yo la, lè w ap debloke mwen fò yo la. Mwen m pa, e pa chante yo ke m chante, men m tande yo. Ou pa nan konpetisyon a pèsòn, a pèsòn. Prensip timoun Bondye yo se dakò lekòl la. Ou fin pase lekòl la, toutotan w sou latè, ou p ap soti nan lekòl, men w ap pase de klas. Eseye bat pou w aprann leson yo. Ti chan yo ban m tèt fè mal. Ti kè chan sa yo ban m tèt fè mal. Waw. Lè y ap debloke mwen fò yo la. Mentnan depi w fin pase etap yo, w fin dakò enstriksyon Bondye ap ba ou. Epi ou mèt tann, ou mèt poze w, ou mèt tann, ou mèt tann. E m garanti w ke pandan ou nan sal de klas sa, ou nan enstriksyon yo, li p ap abandone w paske li pa yon moun pou sa. Donk nou genyen yon chan ke nou vle pataje, se nan Gloire à Dieu, nimewo 9. Pran chant d'espérance ou pou w chante avèk mwen. Tande sa. Si l'ombre de la nuit vient obscurcir ma route, mon Dieu en qui je crois est mon ferme soutien. Si l'orage en mon cœur éveille quelques doutes, il me garde en sa main, je ne crains rien. C'est dans sa main que Dieu me tient. Il m'aime, il me protège, il me soutient. Pour moi, jour après jour, il a un plan d'amour. Dieu me tient dans sa main. Je ne crains rien. Se yon chan ki vrèman make mwen paske m te nan anpil eprèv epi le Seigneur yon jou m te kanpe pou m te chante chan sa nan yon revèy li te fòtifye mwen avèk chan sa. Donk sa yo gen pwovizyon ladan yo nou di w sa deja. Nou di w sa deja. Tande sa. Je sais que son amour sera toujours le même. Il m'accompagnera jusqu'au bout du chemin. Oui, le Dieu que je sers, j'adore et que j'aime, me garde dans sa main. Je ne crains rien. C'est dans sa main que Dieu me tient. Il m'aime, il me protège, il me soutient. Pour moi, jour après jour, il a son plan d'amour. Dieu me tient dans sa main, je ne crains rien. Dieu me tient dans sa main, je ne crains rien. Si Dieu, mwen menm kòm pechè, li kenbe mwen avèk men l, poukisa m bezwen, Senyè men m nan liy nan, m konnen gen anpil moun ki pap dakò, m konn sa. Senyè men m nan liy nan, se, e ke sa se chante k fè moun danse, ki glorifye kò w, men ki pa gen pyès relasyon avèk nanm. Tande sa. Ezayi chapitre 57 vèsè 15, 16 di, li di, Mwen menm Letènèl, mwen pa ka kanpe devan yon kè ki kontri, devan yon kè ki imilye, e m p ap gade kòlè mwen a toujou anvè kè sa a, anvè nanm sa a. M envite w, gade pasaj sa a. Mwen m tranble devan pasaj sa a. Donk, lè wa delivre yo va wè. Sa pa gen, poukisa? An nou kontinye chante mwen, paske se chante m vin chante. Mwen vin chante. Tande sa, 39, e gloire à l'agneau. Sonje li di nou pou nou envoke l nan difikilte yo. Mentenan, m pa bezwen se pou moun la. Lè wa delivre mwen, fò yo la. Tande sa. Invoque-moi du sein de la détresse, mon bras puissant te sauvera. C'est Dieu qui parle, oh, crois en sa promesse, bientôt, bientôt sa voix t'exaltera. C'est Dieu qui parle, oh, crois en sa promesse, bientôt sa voix t'exaltera. Si tout est sombre, oh, ne perds pas courage, ne doute pas du Dieu vivant, même au milieu des fureurs de l'orage, demeure en paix, crois seulement. Même au milieu des fureurs de l'orage, demeure en paix, crois seulement. Tande sa. Jamais, jamais, Dieu qui fit la promesse ne manquera de l'accomplir. Que ton enfant, sauvé de la détresse, ne manquera de le bénir. Que ton enfant, sauvé de la détresse, ne manquera de le bénir. An nou retounen nan chant d'espérance. Se la k gen pwovizyon. Se la anndan chant d'espérance lan. 205 fransè di, Ô toi qui donnes la vie, à tes pieds je veux m'asseoir. Comme s'asseyait Marie à l'heure douce du soir. Comme s'asseyait Marie à l'heure douce du soir. Maître, à tes pieds je m'incline. Je t'appartiens sans retour. Verse en moi ta paix divine. Répand en moi ton amour. Amen. Verse en moi ta paix divine. Répands en moi ton amour. Si m chante sa, m pa ka pa di, Doux maître, laisse-moi marcher avec toi dans l'humilité. Donne-moi la puissante clé de patience et de bonté. Ô source de rédemption, remplis-moi de compassion. Vers tes brebis, conduis mes pas Et je les conduis à tes pas. Jis avan m ale, pou nou pa di se fransè sèlman m chante, m chante kreyòl anpil. Ok? Ann nou tande sa. 14 kreyòl. Mwen vle mil lang pou m chante byen louwanj Redanmtè mwen. Tout glwa se pou Bondye wa mwen, tout glwa se pou li. Mèt mwen e Bondye mwen ede m pou m anonse patou, pou m repann nan latè antye konesans non Jezi. Amèn. Bondye beni w, abòne avèk chanèl sa. An nou chante, an nou chante la gloire de Dieu. Lè w chante pou Bondye, non pa ou pirifye nanm ou, ou atire la prezans de Dieu. Ou atire la prezans de Dieu. Atire la prezans de Dieu. Se youn nan bagay ki enpòtan nan lavi, ki pi enpòtan nan lavi ke lang ou kapab fè. Adore le Seigneur, Bondye vivan e vrè sa. Ke le Seigneur beni nou.